Ayiti se yon bèl peyi. Yon peyi tout nasyon ap goumen pou yo genyen l. E yon peyi ki plen valè, ki plen dinite, ki gen anpil richès. Nou menm kòm pitit sòyèt, nou menm kòm pitit tè a, nou pa konn ki sa n gen nan men nou. Nou pa konn ki valè sa nou genyen nan men nou an. Nou pa konnen l. Se sa k fè, n ap kite peyi nou pou n al bay blan sèvis. Se sa k fè, n ap kite peyi nou pou n al kay vwazen, pou n al pran desepsyon. Pandan blan li menm l ap desann nan peyi nou pou l al pran plezi, se paske l konnen ki sa l jwenn lè l rive nan peyi nou an. Gade yon bèl drapo nou genyen. Lè nou mete l sou nou, gade jan nou fyè. Lè n ap mache avèk drapo nou an, gade jan nou santi nou anfòm. Nou santi nou gen dinite. Nou santi nou gen kalite. Nou santi ke nou fò, nou djanm. Ebyen, li lè li tan pou nou di libète, egalite, fratènite. Se pou nou ini, pou nou kite goumen, kite dezinyon, kite goumen pou nou rekonstwi Ayiti, rebati Ayiti, pou nou ka gen yon pi bèl fèt, yon pi bèl fèt drapo nou an, yon pi bon 18 me. Lè sa, n ap jwi avèk kè kontan, avèk lanmou. Nou p ap selebre drapo nou an, 18 me nou an, avèk rankin, avèk kè sere, avèk kè kase. Nou ka viv lib nan peyi nou. Se sa nou bezwen. An nou di ansanm ansanm, l'union fait la force. Magatoup TV ap pwofite pou l di tout moun bòn fèt drapo. Bòn fèt drapo nou an. An nou mete tèt nou ansanm pou nou fè yon sèl, pou nou rekanpe Ayiti, pou nou rebati Ayiti. Paske peyi nou an se yon peyi ki plen richès, ki gen anpil fòs, e nou tout la, nou tout se ewo, si nou mete tèt nou ansanm, n ap gen yon pi bèl Ayiti. Timoun, granmoun, fanm kou gason, nou tout se ewo. An nou mete tèt ansanm, an nou fè yon chèn solidarite.